Theriel Thelus fouye bouch li nan tout bagay sou rezo a nan moman nap pale la. Sak ta di sa se Theriel Thelus ki ta vin opine de Ariana, youn nan tiktokè ayisyen ki gen plis abòne, ki prèske gen 10,000 abòne. Theriel Thelus di konsa, banm li sa l di a epi map mete l pou nou. Li di konsa, Kòman nou vle pou Ayiti chanje, yon ti jèn ayisyen parèt jèn fi ki plis popilè sou TikTok daprè sam wè plizyè moun ap di, efektivman li prèske gen 10 milyon moun abòne ak li, epi mwen ale sou paj li poum gade ki kalite kontni li pwodwi ki atire jèn yo konsa. Sa bote. Sa vle di, Ariana se bote, se bèl sèlman, li pa fè okenn bagay serye sou paj li pou l gen 10 milyon abòne, pou l gen 10 milyon moun ap swiv li. Sa nou panse de pòs Theriel Thelus fè a? Sa nou panse, vin di m sa nou panse. Èske Theriel Thelus te sipoze antre nan yon bagay konsa? Jounalis sa, m konnen se bagay politik li te jere, men kounye a li antre nan jèn. Nou konnen TikTok se yon aplikasyon ki atire bèl. Nou pa wè pifò jèn fi toujou gen plis followers ke jèn gason paske jèn fi a depi l met yon ti filtè la tout gason ap abòne avè l, ou menm ki gason la ou bezwen fè 10,000 abòne sou TikTok jamè paske yo pap abòne avè w.